Jan sa w t ap rele la. Se sa w te di m nan. Kisa m te di w? Ou bliye sa w te di m? Jan m sot wè la. M di w tifi. Kisa m te di w ankò, cheri? Se pa sa w te di m. E kisa m te di w? Kisa w wè? Lè m wè bagay la, li vloup vloup la, m pa satisfè. Ou pa satisfè de kisa? Sa w te di m nan, e pa sa m te pale. M pa di w m te vyèj non. M te di w m te tifi. Avan gason te ye la. Ou pran kreyòl la, ou pale kreyòl la byen. Mwen m pa yon gason, m se yon fi, m di w m se yon tifi. M se yon fi. Non, se pa sa m te konprann. Lè w te di m ou te tifi a, m panse se lòt mo a. Oh oh, sa w te konprann? Ale kò. Kòman sa? Oh, m di w m tifi epi yo di konsa ou. Non, men m pa satisfè. W ap remèt mwen kòb la. Ki kòb mwen remèt ou la? Kòb m sot peye a la, cheri. Oh oh! Ou pa konn menm je t'aime ou di yon fi oubyen menm bonjou di yon fi, fò ou dwe l lajan. Cheri, teknoloji sa bay pwoblèm. Ah, li bay pwoblèm vre. Bon, kisa n ap fè? Sa w vle m fè? Ki lajan mwen ba w la? Ba la, ba deja. Ki lajan mwen ba w la? W ap remèt mwen kòb la, w ap remèt mwen kòb la. Ki fin gade video a, abone, pataje, like, kòmante pou ka toujou jwenn pi bèl video sou chanèl la. Lè w kòmante ou enterese nou fè.